Bonjour ou bonsoir. On lòt fwa ankò, byenvini nan emisyon pa w la ki se Reyalite pa m. Se toujou yon plezi pou nou prezante w emisyon sa a. Paske Reyalite pa m se yon emisyon kote tout moun prè pou vin pataje de eksperyans li ansanm avè nou, pou nou ka aprann, pou nou pa komèt menm jan derè sa yo demen. M ap mande n pou nou swiv ansanm katriyèm pati emisyon sa a. Nan yon ti tan, n ap tounen. Alo? Wi, Diklo, kòman w ye? Mwen trè byen zanmi m, e ou menm? Nèg anfòm wi. Monchè, m te rele pou m te patisipe nan emisyon an epi ankò pou m te gen yon mesaj pou jenès la. Enben pa gen pwoblèm non, pataje l avèk nou. Monchè, m sonje lè m nan reto, nan lise Anakawona, Leyogàn. Epi te gen yon bagay Janjan Wouzvèl Belo te fè a tout elèv reto filo. E m te kontre a yon demwazèl ki te nan reto menm jan avè m, men nan yon lòt lekòl, ki te vin patisipe nan lise a. Sa te vin rive nou renmen. Epi pandan renmen, tandiske li te gen yon mesye ki t ap seng li pou jan, menm jan w konn tande y ap di an. Yon mesye ki t ap okipe l. Mennaj li. Ya, men son papa. Ok. Ok. Men misye se te yon enspektè li te ye. Epi yon bon jou, men li pa t janm di m sa, men alafen, kounyela a, yon lè li te vin mete m okouran, apre li te fè m konnen li kite a misye. Epi nan konsa, li envite m lakay li, m ale pou n al travay, paske egzamen te pwòch. Epi nan al travay, epi lè m rive. Alo? Yeah, n ap koute w, wi, n ap koute w. Epi lè m rive kounye a nan kay la, chans pou mwen, li te ap fè manje epi te gen yon match Barcelone Real. Men èske w sonje nan ki ane, èske w sonje nan ki ane sa te rive? 2014, 2014. Ok. 2014 pou antre 2015. N ap tande w. Epi sa k vin rive, pandan m chita nan salon l ap fè manje a epi m ap gad match lan, e le bon pòtan, mesye a te gen 15 jou depi l pa t pase nan kay la. Epi, efektivman, jou m pase a e lè sa a misye pase. Bon chans pou mwen, m chita nan salon m ap gade match la, epi li menm, l ap prepare manje apre sa, pou n kapab fè sa nou gen pou n fè. Lè w pale de sa ke nou gen pou n fè, ki sa l ye konsa? Sa ke nou gen pou n fè, pa egzanp, ki sa? Monchè, nou te planifye pou n te fè tout bagay. Enben, m Pa konn si w konprann non. M konprann, m konprann. Ok. Epi e bèl moman misye vin parèt, misye pa menm salye m. Li parèt, menm kote a demwazèl lan vole sou li, salye l, kòmanse bo l. Epi mwen menm, m kòmanse pa ka konprann. Paske m konnen se mennaj mwen. E lè m wè l ap di cheri, jan m wè bagay sa ye la, m gentan wè ti nèg la se mari l. Kounye la, misye mande kiyès moun sa k nan salon an. Li di, oh, ok, se kouzen m, li soti Okay, bagay sa yo koz tonton m malad, li pase pou l kapab. Si w vle fè m konprann, demwazèl lan prezante w, li fè konnen ke ou se kouzen l. Ya, m se kouzen l, m soti Okay. Ok. Epi, lè l prezante m li, epi l fè konnen ke tonton l malad e kòb m vin pran nan men fanmi an pou m ka al pran swen tonton an. Epi mwen menm kòm entèlijan, lè m wè bagay lan konsa, m tou konpòte m kòm nèg andeyò a nèt. Kijan w konpòte w menm? Monchè, kòm ou konnen ki yo souvan di nèg andeyò. M konpòte m menm jan a nèg andeyò, ou gentan konprann. Pou n pa bagay twòp. Epi, sa k vin rive, lè demwazèl lan fin fè manje, li separe pou l al manje a misye. Mwen menm kounye a, m oblije lave veso paske e ti fanmi m ye. Kounye a la, w ap jwe wòl lave veso. Ya, m al lave veso, m pase mòp. Ok. Moman misye ap manje a madanm ni, epi e nan moman misye Misye renmen fason m paske li wè m janti. Ok. Epi l mande madanm nan, poukisa w pa fè e kouzon w lan tou rete nan kay lan paske w ap viv nan apatman an pou kont ou, bagay sa yo. Epi l di non, akoz ke tonton an malad, gen plizyè bèt tankou bèf, kabrit, bagay sa yo. Se mwen k pou jere yo, m p ap ka rete deyò, e mwen k pou rete. Epi bon chans pou mwen, se te nan moman èks prezidan Michel Martelly ta pral Jeremi. Epi yo rele misye pou l okipe espas e lamarin nan. Paske la. Men si w ap raple nou, kisa misye te ye? Misye te yon komisè? Kisa misye te ye ankò? Misye te yon enspektè. Ah, ok, ok. Ok. Epi, sa k vin rive, menm kote a yo rele misye, misye ale. Pou, anvan misye ale, li ban m 500 dola nan kòb m ap kontribye pou m al wè tonton m nan. Ok. Apre misye fin ale, epi fanm nan separe kòb lan avè m. Li pran 300, li ban m 200. Epi apre, m tou pa rete tou. Paske objektif m te ale te pou m te dòmi. M tou pa dòmi ankò. Men èske lè enspektè a vini, lè enspektè a vini, èske li te vini a lòt polisye, li te gen zam sou li, tout bagay sa yo? Li te gen zam, men li pa t vini a lòt polisye. Ok. Li pa t vini a lòt polisye. Li te gen zam, epi l kanpe moto l, epi l antre. Tout sa. Ok, ben. Men. Ou mèt kontinye wi. Sa k te etone m, m te ale pou m dòmi. Si e moman m t ap dòmi nan kay la, ou remake tout sa k te ka rive. Wi, bon, se sa, bon, e ak sa m ap panse la, se e sa m ta pral di w la. Bon, si w gen yon konsèy ou t ap bay jèn yo, ki sa l t ap ye menm? Monchè, konsèy m gen pou sitou blòdè yo. Isit, fanm Pòtoprens pa janm gen mari. Yo pa janm gen nèg. Ok. Se sèlman lè w rete lakay yo epi w wè nèg debake, konsa w ka pèdi lavi w mal. Egzanp mwen menm, m te ka pèdi lavi m mal si, paske m di w m ale ak objektif pou m dòmi. Men sa k vin rive, jan sa pase a, m tou pa dòmi ankò, men sa tou vin rive anyen pa fèt ankò. Ya men apre sa menm kòman relasyon w menm avèk demwazèl lan te vin ye menm? Monchè, m te ekate m de li, kote l pase m pa fè la paske m potko prè pou m te gen demi bous nan ponp finèb. Lè w di demi bous pa egzanp. Oh, nèg yo e yo k leta, nèg yo e pouvwa. Nèg la depi l gen ti fanm li sou kote. Pandansetan misye gen madan marye, li gen tout bagay men sa son ti fanm sou kote. Ok. L ap try. Ok, l ap bay Men nèg la toujou, ya, li toujou sansib sou gachèt li. Ya, m konprann. Enben, zanmi pa m, m ap di w mèsi paske w te pataje eksperyans pa w avèk nou. A la pwochèn, n ap tande ankò. Ebyen ok, mèsi. M kontan patisipe tou. Dakò zanmi pa m, mèsi. Ebyen ok. Sa a se te katriyèm pati emisyon an. M swete ke nou aprann de sa. Konsèy pa m ansanm avèk nou, lè nou gason nou menm gason nou rankontre avèk yon fi, nou wè l ap byen viv, pa kouri pote tèt nou ale lakay li. Pa kouri al dòmi, al manje lakay li. Paske gen anpil bagay ou dwe chèche konnen lè w nan relasyon avèk yon moun anvan w pote tèt ou ale. Paske gen yon jan w wè yon fi chita, fò w chache konnen si se paran l ki gen mwayen ki ede l pou sa. Oubyen si se yon lòt moun ki ede l pou sa. Paske sa gen anpil danje ladan l. Lè konsa, lè nou kontre avèk fi a, gen anpil espas ke nou ka envite fi a. Nou ka ale sou yon bèl plas avè l, nou chita n pale. Nou ka al nan sine ansanm avèk fi a. Nou ka al nan restoran. Nou ka ale nan anpil, anpil, anpil lòt kote, ale nan plaj avèk fi a. Men si w vle dòmi avèk fi a, ou ka peye yon chanm otèl si w pa ka mennen l lakay ou pou w dòmi ansanm avèk fi a. Pa antre kay yon fi oubyen kay yon gason tou, paske gen anpil gason k ap byen viv ki gen, ki nan bèl kay, se yon fi k mete yo ladan l. Pran sa kòm egzanp paske sa ka fè n pèdi lavi n demen. Se te katriyèm pati emisyon pa w la e se te prezantatè pa nou yo. E mèsi, mèsi. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, kòmante, paske kòmantè w yo vrèman enpòtan pou nou. N ap tounen trè byento ak yon nouvèl pati. Mèsi.